Se Miss Carmel ki vini back nan yon lòt videyo. Kòman nou ye? E aktivite nou? E sante nou? Konnen fò m mande nou pou sa. Fò m mande nou. Mezanmi, mande nou abòne avèk chanèl YouTube mwen an silvouplè. Abòne. Wè ane 2021 nan, m pap jwe avèk nou. Abòne avèk chanèl la. Nou gade videyo yo anpil, nou pa janm abòne. Nou pa janm, m pa wè nou mete yon ti tèt pous lan. Sa la ti like la, fò nou mete l pou Miss Carmel. Fè sa cheri, fè sa, fè sa fan mwen yo. M konnen ke nou renmen Miss Carmel. Nou pa renmen lè m ap fè ti tèt videyo sa yo? Nou pa renmen lè m fè ti tèt videyo yo? Bon nou renmen yo, men poukisa nou pa vle abòne avèk chanèl la? Abòne, abòne avèk chanèl la. Bondye va beni nou. La miltipliye tout bagay pou nou, la fè tout pòt ouvè pou nou. Ou konnen timoun, sometimes gen de pafwa, lè yon moun ap fè yon bagay, ou panse se yon senp bagay li ye ou konn fè pou moun, epi gen blessing ki mache dèyè w wi, benediksyon mache dèyè w. Yo toujou di Ayisyen pa sipòte Ayisyen. Mwen konnen gen anpil Ayisyen ki sipòte. Se pa tout, nou pa tout moun pa ta ka bon. Si nou tout ta bon, sa vle di youn nan rezon lavi a pa t ap mean nothing. Nou tande mwen? Si nou tout ta bon, se ke lavi a pa t ap mean anyen. Fò gen enpe ki bon, enpe pa bon. Mezanmi, kèlkeswa moun nan k ap gade videyo a, pa bliye abòne avèk chanèl la. Fin gade videyo a, lè fini abòne. Ok cheri yo? Ok fan mwen yo? Abòne. E m di mèsi bokou pou tout moun ki te abòne avèk chanèl la. Tout fan mwen yo ki te renmen videyo m yo, ki pase ki wè videyo m yo, abòne avèk chanèl la. Mèsi anpil, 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 anpil. E mwen desann mwen trè ba pou m di nou 10 000 mèsi. Timoun m ap di nou, ane sa a, ki 2021, kote nou pase anpil tribilasyon, menm si nou se pa nou k viktim, menm si se pa yon lòt ki viktim, men nou anpil moun viktim, anpil, gen anpil Ayisyen k tonbe la nan New York la, moun yo tonbe sou konn grenn lapli, nou pèdi anpil moun nan kowonaviris la. Timoun, ane sa pa jwe. Sèlman met cho, nou mete ti mas nou, pwoteje tèt nou, pa mache nenpòt jan nan lari a, pa al akomode avèk yon sèten de moun ke nou pa rekonèt ki ka lage vye viris sa lakay nou. Tande timoun. M ap di nou lòt bagay timoun. Wè ane sa, pa kite pèsòn moun pran happiness nou. Make money. Se lajan pou nou mete. Pa vini la sou YouTube la vin di lòt betiz pou moun. Pa di moun, pèsòn moun betiz pou moun. Sèlman se lajan pou nou wè. Aprè Bondye nan syèl la, se lajan, tande. Apre sa pa gen moun. Si nou pa gen kòb, pa gen pèsòn moun wè. Tout moun, lè yo bay ti stimulus check lan, mezanmi, li te mèt, se te yon douzèn fayo pou nou met nan dyòl nou. Achte l pou nou fè biznis, pou nou vann. Pa al koute tripotay sou Facebook pou n al gade yo, pou n ap pale, di betiz, sa p ap rapòte nou anyen, sa p ap mean nou nothing. Ok? Se make money. Li te mèt kèlkeswa sa nou te jwenn nan, se make money. Li te mèt se dlo nou te jwenn pou nou vann, se vann dlo pou nou fè lajan. Paske se lajan ki fè moun respekte w. Depi w pa gen lajan, pèsòn moun pa respekte w. Ok? Miss Carmel gen biznis. Miss Carmel gen biznis li, m pa mete l sou YouTube mwen, men m gen biznis mwen tou, ok? Mwen anseye nou nou menm pou nou fè biznis. Kèlkeswa sa k te gen nan men nou, pa di l twò piti. Nou te mèt te 100 dola nou te gen nan men nou, achte yon bagay pou nou vann. Bondye ap beni sa nou genyen an, l ap vann. Paske kounye a la, jenerasyon sa, se jenerasyon biznis, se pa jenerasyon tripotay, Se pa jenerasyon pou moun ap veye biznis moun, se pa jenerasyon pou moun ap antre nan sa k pa regade w. Se mete kò nou deyò pou nou fè biznis. Epi mwen m di nou ankò, fan mwen yo, pa kite pèsòn moun pran happiness nou. Fè kè nou kontan. Fè ti kè nou kontan fan mwen yo, fè ti kè nou kontan. Pa kite pèsonn moun pran happiness nou. Ok? Fè kè nou kontan. Pa kite pèsonn moun mete chagren nan kè nou. Si se yon gason k ap ba nou pwoblèm, kick li out. Kick li out. Pa mele. Kick li out. Pa nan pa pou nan pawòl renmen w ap fè renmen moun epi pou w ap fè moun fè w soufri. No way. Depi yon gason ap anmède w, fout l out. Depi se yon fanm k ap anmède w, mete l out pou fè kè w kontan. Paske Yousouna, happiness yo, yo pa vann nan makèt. Se ou pou chache happiness la, se ou pou chache pou fè kè w kontan, ok? Epi mete kò nou deyò pou nou chache lavi. Met kò nou deyò pou nou chache lavi, fè biznis. Si mari nou vle kowopere ansanm avèk nou, kowopere avèk mari nou. E si l pa vle, anseye l. Di cheri se la n ap jwenn kòb la. Pantche pa mean nothing, paske pantche se pou peye bill. N ap fè sa pou nou fè biznis, pou nou vann sa. Si nou gon ti kòb nan men nou, envesti l yon kote. Si nou envesti 1 dola, pou nou kapab resevwa 2 dola. Ok? Pa kite pèsonn moun pran happiness nou ane sa. Ane 2020 an te pase nou nan twòp tristès, nan twòp pwoblèm. Pa kite pèsonn moun pran lajwa nou. Pa kite pitit pran lajwa w, pa kite mari pran lajwa w, pa kite boyfriend pran lajwa w, pa kite zanmi pran lajwa w. Ok? Paske se ou pou fè tèt ou kontan. Renmen tèt ou avan ke w renmen moun. Wè lè w renmen tèt ou avan ke w renmen moun, m pa kache di w, se yon gwo sipò l ye pou ou. Pa vin chita sou Facebook la pede vin di betiz. Pa chita sou Facebook la ap devalorize lòt k ap fè efò, ou menm al fè yon efò tou. Ok? Pa vin chita vin pran pou pèsonn moun, pou pèsonn moun k ap mennen, ou menm ou p ap mennen epi w ap joure. Ou p ap mennen epi w pral di betiz. Sa fè w pa wè, m renmen Rutshelle Guillaume. W ap pale anpil, w ap lonmen non l, w ap kritike l, w ap manje do l, kisa k pase? L ap travay, l ap make money, l ap rich, li pral devyen yon, bon pa menm milyonè, yon bilyonè sou tèt ou k ap pede pale anpil. Trè okontrè, lè nou wè moun nan konsa, nou wè l ap fè yon vol de face, nou menm plonje pa dèyè l tou. N ap swiv tras li. Yon fanm business woman konsa, kisa pou nou fè? Lè l ap vann fa yo, lè l ap vann bagay yo, kisa nou gen si nou te ka achte nan men l pou nou revann lòt moun tou ki bò kote nou? Pase nan kèk apatman, ofri moun. E sa pou nou fè, vann yo tou, achte yo an gwo nan men l, se pa kritike l, se pa pale l mal, paske l ap fè yon bon travay. Epi chak moun nou wè nou sipòte ki beni, Bondye li menm li pase men pran nou. Enben fan mwen yo se te yon plezi pou m te fè yon ti pale jodi a nan videyo sa. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube mwen an. Please, pa gade videyo a, lè w fini pou w pa abòne. Pa pa gade videyo a pou w pa ban m yon ti grenn like. Please, abòne avèk chanèl mwen yo. Bye bye, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo.